Ou pou moun ap di PM nan demisyone. Kounya la PM nan demisyone. Sa w pral fè avèk mwen menm? Sa w pral fè avèk patizan PM nan? M pral nan rans? M pral nan rans? M pral nan rans? Sa vle, w ap di PM demisyone, PM, enben, PM nan demisyone. Enben, patizan PM nan, tankou nou menm ki patizan PM nan, kounya nou pral nan opozisyon ansanm avèk gwoup sa. E se nou menm ki gen fòs, se nou menm ki gen tout peyi a nan men nou, se nou menm ki ka mobilize peyi a. Ou pa wè se tout nèg ap fè manifestasyon, se 150 moun, 20 moun, 30 moun yo genyen. Enben, oh, enben, nèg yo pa gen pwa, yo di yo pap chita avèk PM lan. Enben, blan, fò pa bliye, blan se papa tout moun ou te wè ki te la. Y konpri PM nan tou? Tout moun. Nèt. Posib. Enben, apa nou enmède PM nan? N ap enmède PM nan? N ap enmède PM nan? Si PM nan pa t gen volonte, kòman w te kapab asepte pou l bay tout pòs, tout. Bon, bon ou gade ou wè, li, bon, gade byen pou wè. Prezidan Jovenel Moïse te bay 95 pousan pouvwa. Malgre sa nèg yo te ensatisfè jiskaske yo te asasine l. Ebyen si PM lan menm, li di w li pa gen pwoblèm pou l kowabite ansanm avèk nèg yo, ba yo pòs direksyon jeneral, bay ministè, fè tout bagay ansanm. Pa PM lan aksepte pou gen prezidan tou nan tèt li? Li pa gen pwoblèm pou gen konsèy prezidansyèl, pou gen tout bagay. Il suffit ke l vle mete tèt ansanm depi se pou sove peyi a, PM lan pa gen pwoblèm. Men fò l la li menm li di. Wi, fò l la pou l ede nou, pou l ede. Bon, ann pran egzanp, si pa PM lan pa ta la, kiyès, kiyès ou wè k ap ka reprezante pou oblije kòmsi òganize yon bòn eleksyon nan.